Bonjou, bonswa. Depi kèlke tan, nou reyalize genyen plizyè ka de swisid de jèn fi ou jèn gason andedan kominote nou yo. Sa sinifi ke de pli zan pli genyen moun ki genyen ide swisidè, yo pase a lak e yo arive mete fen nan vi yo. Poukisa mwen di sa? Te toujou genyen de moun ki te konn gen ide swisidè, ki konn fè tantativ pou yo swiside tèt yo. Le pli souvan, yo itilize klowòks. Sètèn fwa tou, yo itilize pwazon nou konn mete pou rat. E genyen lòt moun tou, lòske ou konn obsève yo, konpòteman yo, jan ke yo viv, jan ke y ap mache nan lari pa egzanp, ou konn ap mande w èske se pa yon moun ki ap chèche yon okazyon kèlkonk pou li tiye tèt li, oubyen pou li mouri kèlkonk. Paske ou konn wè li klè ke de moun ki konn genyen de konpòteman swisidè, si nou kapab di sa konsa. De tout fason, kisa sa ta sipoze sinifi pou nou? Genyen de aspè. Yonn nan premye aspè yo, se ke vin genyen de pli zan pli de moun soufrans mantal, soufrans psikolojik yo vin fè ke yo pa ka sipòte ankò, yo oblije ale nan dènye faz sila. Men yon lòt kote, e dezyèm pwen an, sa ke m panse ki ekstrèmeman enpòtan, li vin montre nou nesesite pou nou devlope plis konpetans, pou nou chèche genyen plis enfòmasyon sou fason nou fonksyone o pwendvi psikolojik, sou fason ke maladi mantal yo manifeste lakay yon moun, siy ak senptom kòman èske yo prezante, e sitou sou ki atitid pou nou genyen lòske nou gen yon moun ki gen bezwen an sante mantal. Se nan sans sa a, mwen envite nou sou nouvèl chanèl sila ke mwen fenk ap prezante, kote ke nou pral pale de kesyon sante mantal, nou pral pale de kesyon byennèt mantal, nou pral pale de kesyon mindset pozitif, yon seri de eleman nou panse ki ekstrèmeman enpòtan nan moman sila yo ke nou ap viv yo, pou ke nou kapab devlope lakay nou pou ede nou rete an sante mantalman e sitou travay pou pwòp byennèt mantal nou. Mwen envite nou abòne nou sou chanèl Delano Jean Psychologue, like videyo ke mwen genyen pou pataje e sitou pataje enfòmasyon yo pou ke plis moun kapab wè yo. E nòmalman nou kapab osi fè de deba, nou kapab poze kesyon, nou kapab echanje. Yonn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan nan kesyon sante mantal avèk kesyon fonksyonman psikolojik oubyen si nou vle nan kesyon soufrans mantal, se ke plis nou genyen enfòmasyon de baz, plis nou genyen enfòmasyon nesesè yo, se plis nou kapab konnen kijan nou menm nou kapab konpòte nou pou nou favorize yon bòn sante mantal lakay nou. E objektif chanèl sila a se sa li ye espesifikman. Paske mwen panse ke kesyon sante mantal, kesyon fonksyonman psikolojik, kesyon kijan emosyon nou, kijan kognisyon nou, kijan de eleman sila yo, yo aji avèk konpòteman nou, yo aji sou konpòteman nou, kijan yo tou yo enplike nan relasyon ke n ap devlope ansanm avèk lòt moun, se de bagay mwen panse ki enpòtan e ki bazik ke tout moun ki ap viv ta dwe konnen nan vi yo. Yon lòt rezon pou sa, li senp, se paske depi yon moun ap viv, ou genyen emosyon, ou genyen panse, ou genyen santiman, ou genyen relasyon ke w ap devlope avèk lòt moun, e asireman nan tout sa ke nou ap fè, genyen sante mantal ki enplike ladan l. Paske sante mantal sinifi yon bon fonksyonman psikolojik, kapab jere emosyon negatif lakay ou, e anpil lòt definisyon ke na genyen pou nou retounen sou yo. Donk, mèsi e byenveni sou chanèl sa a. Dè jodi an, mwen envite w abòne, mwen envite w like e pataje pou ke plis moun kapab okouran de egzistans paj lan. Mèsi.